Nou tande byen? M pa tande vokal ou byen non, pwòf la. Gèt. Bay audio sa bay pwoblèm wi. Nou tande vwa m byen? Nou tande m byen? Non, non, m pa tande vwa. Nou tande vwa. Moun ki pa tande w lan se pwoblèm entènèt ou genyen. Pwofesè a ok. Se sèlman. Non, m pa gen pwoblèm entènèt non mwen. M pa gen pwoblèm entènèt. Ok. Men e audio a li bon? Meni. Non. Ok. Non. Ok. Bon, ok, men sa m ap fè. M ap fè w ti kite audio a, epi tou nan lòt klas, m ap ba nou l byen. Ok? M ap, paske si nou pa ka tande, m ap voye yo ba nou tou. Ok. Nan pati sa n ap di psicólogas, m panse nou genyen m nan pati sa, wè, psicólogas, psicólogos. Men jan m di la, m pa toutafè ipè di, paske nou wè lòt mo yo pwononse pi. Ok, vamos continuar, pessoal. Aqui estamos na página, deixa eu ver. Estamos na página, vamos na página, para a página, a página 3, pessoal. A página 3. Nou wè 3, nimewo 3. Si nou vle, nou ka ouvè liv lan tou. Pa egzanp, ou wè la nou pral aprann, vamos aprender ok, um verbo que é muito importante. Esse verbo é muito importante, pessoal. É o verbo irregular ser. Ok? Se le verbe ser, ki se le verbe être, pessoal. Se yon vèb ki trè enpòtan pou nou konnen. Ok, vamos aprender esse verbo hoje. Nou konnen. Ok? Ok, pessoal. Esse verbo, por exemplo, premye bagay pou nou konnen ki trè enpòtan, se pwonon pèsonèl yo. Ok? Pwonon pèsonèl yo se, men li, men li, wè, eu, você, ele, ela, nós, ok? Nós, vocês, e eles, elas. Ok? Pwonon pèsonèl yo. Tankou fò nou konsantre nou sou pwonon pèsonèl yo. Pa egzanp, lè w di eu, ou di je, oubyen w di mwen. Ok? Você a, se li menm ki pral tu. Ok? Você. Oubyen ou ka di ou an kreyòl. Você. Ele, se li menm ki pral li pou gason, epi ela, li pou fi. Men se il, elle. Ok? Epi nós, ki se nou, epi tou vocês, ki se, pa egzanp, nós, lè m di nós lan, ki se nou. E tou vocês lan, lè w ap pale yon gwoup moun, ki se vous pliryèl. Mete l o pliryèl. Vocês. Epi tou eles, elas, ki se yo. Yo pou gason, yo pou fi. Eles, yo. Oubyen w di ils, I L S. L E, E 2 L E S. Kiyès ki, m panse tout moun konprann pwonon pèsonèl yo. M panse l klè pou tout pwonon pèsonèl. Paske l trè enpòtan. Si ke ou santi ke w gen pwoblèm avèk pwonon pèsonèl yo, e konsa ke yo ye. Wè, eu, você, ele, ela. Pa egzanp, lè w di eu sou, eu sou, sètadi je suis. Eu sou, ki se je suis. Você é. Ele é. Ela é. Lè w di mwen se, ou di eu sou. Wè, eu sou, pessoal. Eu sou. Depi w rive yon kote, menm si w pa t konn pale pòtigè, menm ou jis di eu sou, sa vle di w di mwen se. Wè, eu sou. Você é, ele é, ela é. Sa vle di mwen se. Nou ka wè m fè kou a jodi a m kouche m ap fè l, e paske nou menm nou alèz nou tou, mwen menm fòk mwen alèz mwen tou. Si nou menm nou ka kouche, m ka kouche tou. Sa vle di jan nou ye, m ka konsa tou. Ok, sa vle di si m vle la, m ka, m wè m gon zòrye, m mete m alèz, bon nou alèz nou. Ok, eu sou, ki se, mwen se. Você é, si w ap pale a yon moun, ou di você é, você é, ou di tu, tu es. Ok? Sa vle di ou di ou se, ou se, ou se yn, tankou w ap di ou se yon moun. Você é uma pessoa. Sa vle di w ap pale de yon bagay ki, nou konprann, mwen se, li se. M pa bezwen esplike se, bon, ou se. Ok, nós somos. Sa vle di lè w ap pale de nou plizyè, nou se, wè, nós somos. Nan è a, toulè twa sa yo pou é, grenn sa pou somos, epi tou toulè twa sa yo pou são. Ok, pessoal? Ok, nan pati sa, m kwè nou konprann. Pwofè, m gen kesyon, wi. Ahan, qual é a pergunta? Non, ou ka di l an kreyòl, wi. Ou mèt poze kesyon an kreyòl. Ok. Tankou m konnen an espanyòl, yo di konsa, Si moun nan pi gran pase m, m pa ka di l itou, kòmsi lè li salye m, epi mwen m ap m di m byen, epi pou m mande l kòman l ye, m pa ka di itou, m di e usted. Mentnan kòman m ka fè sa an pòtigè? Ok, an pòtigè. Kiyès ki gen yon repons? Tankou, èske nou ka ede m? Tankou, si yon elèv poze m yon kesyon, m gen dwa pa gen repons lan. Èske gen youn nan nou ki gen repons? Pou nou ede pwòf nou. Ok. Ok. Se ke nou pa gen repons lan? Ninguém sabe a resposta? Não. Pessoal, vamos lá. Nou pa konnen tou? Ok. Pa egzanp, Wisland, lè ke w t ap fè egzèsis sa, ou ka wè nan pati sa yo make o senhor. Ok? Sa vle di, o senhor lan, yo plis itilize l konsa lè yo bezwen trete yon moun de respè an pòtigè. Pa egzanp, espanyòl la prale nan usted, men pòtigè a plis ale nan o senhor. O senhor é, pa egzanp, nan pati sa, lè w bezwen trete yon moun respè la, ou ka di sa, o senhor é, oubyen a senhora é. Ou konprann, Wisland? Pa egzanp, ou p ap jwenn yon pwonon pèsonèl. Tande, m poko wè non, pwòf la. Kòman? Ou pa wè ekran m nan, non? Wi, m wè l, wi. M tande, men m poko konprann. Ok. Pa egzanp, lè w bezwen trete yon moun avèk respè an pòtigè. Ou piske la, pwonon pèsonèl ki itilize se você, ele, ela, pou w ka pale dirèkteman a moun nan, ou di o senhor. Ok. Oubyen si se yon fi, ou di a senhora. Ok. La w trete moun nan avèk respè, paske pa gen yon lòt pwonon pèsonèl ke w pral itilize nan pati sa. Tankou, e sa k fè w wè nan pati sa, wè yo mete o senhor. Ou wè yo mete l la nan liv la? Onde o senhor mora? Se poutèt sa yo mete o senhor lan la. Ok. Ou konprann? Men sa m bezwen fè pou mwen la mentnan, silvouplè, yon ti salitasyon trè kout. Buenos días, bom dia. Kòman ou ye? M pa konnen kòman yo di sa an espanyòl, je ne sais pas. Ah, ou bezwen pou konnen kijan yo di l an pòtigè? Anhan, kòman yo di sa an pòtigè? Ah, pa enkyete w, nou ap rive ladan l, wi. Men m pa ka kounye a m bezwen. Ok, pa egzanp, si w ap mande yon moun kijan l ye an pòtigè, w di tudo bem, tankou, e sa fè w wè m pi devan ou pral wè l la, si w pran ti pasyans. Ou pral wè li, ban m wè si l pa anba la. Ok. Sim, tudo bem. Ok, pa egzanp, ban m ekri l la. Ban m ekri l la. Pa egzanp, ban m ekri l la pou ou. Oh, poukisa l parèt konsa? Ey. Ok. Pa egzanp, ou wè la, m ap ekri l. Tankou w ka di tudo bem? Tankou ou ka poze moun nan, ou ka itilize sa pou di kijan w ye. Ok. Tudo bem? E moun nan ka reponn tudo bem. Li reponn menm jan. A nenpòt moun? Yeah, a nenpòt moun. Ou di, tudo bem? Sa vle di ke ou jis salye l, ou di tudo bem. Oubyen ou di, o senhor está bem? Ou ka di l sa tou. Está tudo bem com o senhor? Ou ka di l sa. Está tudo bem? Ou ka di moun nan está tudo bem tou. Sèlman está gon aksan sou li ke m pa ka ekri la. Está tudo bem? Ok, pa de pwoblèm, je comprends. Kounye a ou ka di está tudo bem com o senhor? Konsa, ou ka di l sa konsa. Men, jeneralman, moun yo annik di tudo bem. Tudo bem. O senhor está bem? Ou ka di l sa konsa tou, etsetera. Men pi devan ou pral wè l nan liv la. Liv la pral ba ou l byen. Toujou. Ok. Ok. E, ok, ann ale. Nan pati sa, nou ale nan vèb, e, se, wè, eu sou, você é, ele, ela é, etsetera. Pati pwonon pèsonèl sa, m panse tout moun konprann li, pa vre? Tout moun alèz la. Epi tou, la, dèfwa yo itilize tu an menm jan ak espanyòl lan. Wè, tu és brasileiro. Sa vle di ke Brazil, la li pli, wè, é usado em Portugal. Wè, Portugal e em algumas regiões do Brasil. Wè, S lan. Sitou S lan, li itilize dèfwa, men plis nan Pòtigal. Pòtigal. Avèk kèlke rejyon nan Brezil. Ok? Paske, ou konnen Brezil lan plis di você, Olye ke l di tu, li di você, men pòtigè ki Pòtigal renmen itilize tu a anpil. E w ap tande brezilyen k ap di w tu és, jis pou l fè yon ti bwòdè, li di w tu és brasileiro, tu és haitiano, etsetera. Men tu és la, jan m di nou l lan, brezilyen p ap twò itilize l. E pòtigè yo ka plis itilize l. Menm jan, olye ke yo di vocês, pòtigè yo renmen di vós. Wè, vós. Men brezilyen an p ap di tu avèk vós anpil. L ap plis di você olye ke l di tu, epi l ap plis di vocês olye ke l di vós. Ok? Men lesansyèl la, se sa ki pi bon an. Si nou ap aprann, paske se sa ki pi bon pou nou ta konsève. Yeah, nou ka plis di você a. Nou ka plis di você a. Pa egzanp, tout fwa m Brezil, pandan plis ke 10 an m nan, se você m toujou di, m pa janm di tu. M just di você é brasileiro, você está aqui, você é, non se sa. Ok, vós. Ok, pessoal, pa egzanp, wè, ok, Lis, Wilson, você está em qual país? Estás em que país? Winston. Hello? ¿Tú hablas español? Un poquito. ¿Dónde vives ahora? República Dominicana. República Dominicana? Oh, qué bueno. M t ap viv Sendomeng tou, m fè nenpòt 4 an, m t ap etidye agwonomi. Oh, se yon bon peyi, wi la. Santo Domingo. Ah, bon, eskize m wi, pou moun ki ka panse mal yo lè m di se yon bon peyi, ok? Paske, ou konprann, m konnen sa ka kreye pwoblèm pou kèlke moun. Lè m di bon peyi an, m pale poutèt lè m t ap etidye la, m te enjoy li, ok? E sa m vle di. Non, ou pa pale manti paske l te bon nan tan ou te. Ok, nan tan m nan paske, ok, trè byen. Ok, bon m jwenn yon moun ki kore m la. Paske m gen dwa mal pale lè m di yon bon. Non, ou pa mal pale. Ok, tankou, nan sans paske lè m te Sendomeng se te an 2010. Èske ou konprann? Ah, li te bon. Men madmwazèl la, li te gita kore w tou, li di nan lè pa w la. Li te bon lè sa. Wi, nan 2010, m rive jiska 2014. Tankou nan moman sa, l pa t twò bagay, ok? Menm si gon lè imigrasyon te pran m. Yo mete w nan depòta la, ou te kite l. M te ka di nou sa tou piti, m ap fè yon ti parantèz tou piti, yon bon jou, pandan m gon zanmi m ki vin wè m, kounye a, m ap di l byen rapid, m p ap tounen nan kou a. Pandan m gon zanmi m ki vin wè m, kounye a sa k vin pase, kounye a m jis ale, m ale, m ale gen yon moun ki pa sou silans k ap fè bri. Prof, fè moun yo fèmen mikwo yo, prof. M pral oblije bloke tout mikwo, oubyen depi m retire yon moun, li p ap ka rekonekte ankò, m ap jis retire. Ba yo non, m ba yo. Ok, peswal. Nou rete. Ok. Ok. Pandan yon jou m al kondwi yon zanmi m ki vin wè m, lè sa m pa t gen, si m te gen valiz lekòl, eksetera, m te ka, lè sa lè w gen valiz lekòl, yo ba w yon ti chans. Men kounye a yo pa fè sa ankò. Depi w gen yon ti batch mete nan kou w, men lè sa vre m pa t gen viza, viza m te bay fini. Kounye a, m jis al kondwi yon zanmi m, kounye a lè m gade m wè imigrasyon. M antre nan yon kòlmado, m al nan twalèt nan kòlmado a, epi yo antre nan twalèt la, yo pran m nan senti, yo mete m nan machin. Kounye a, kounye a te vin fè demach, lè sa yo annik fè yon demach, yo pote kat etidyan pou mwen sèlman yo lage m, paske l te fasil lè sa. E paske l te fasil avèk kat etidyan. Men kounye a, e bon viza pou genyen k make etidyan, yo pli strik. Men alepòk, dèske m te pote batch lan, yo te pote batch lan sèlman pou mwen, yo te aksepte lage m. Men m pran tout pakou yo, yo mete m nan machin nan, yo mete nou nan yon chanm ki gen plis ke 60 gason a fi ansanm. Te gentan rive Aina? Yeah, se te yon bèl esperyans li te ye alepòk. Paske m te wè kijan bagay yo fonksyone, pa gen pwoblèm. Ok, pessoal, vamos continuar. Responda. Kounye a m pral poze kesyon pou m wè kiyès k ap reponn mwen. Kiyès ki vle fè egzanp lan ansanm avè m? Pa egzanp, m ap poze kesyon, si w wè estudantes, w ap reponn suivan estudantes. Sa k an parantèz lan, w ap analize pou reponn suivan li menm. Pa egzanp, m ka bay yon egzanp avèk estudantes. Si yo poze kesyon, yo di, O que eles são? O que eles são? Tankou kisa? O que siyifi kisa. Ok? Sa vle di kisa yo ye? Wè, o que eles são? Ok, eles são, kisa ke yo ye? La ou bezwen pou reponn estudantes. Kijan w ap reponn? Nenpòt moun mèt reponn. Kijan w ap reponn kesyon sa? Par une phrase. Eles são estudantes. Muito bem. Ou wè, o que eles são? Eles são estudantes. Ou wè, o que, kisa? Pa egzanp, menm si ke ou pa ta bon nan fransè, men omwen, si w bezwen di kisa, w ap konnen pou di o que. Ou wè, o que. Ok, gen moun ki pwononse l oki, men m plis di oke. O que eles são, o que eles são, ou wè kisa yo ye, kisa yo ye. Ok, o que eles são. Eles siyifi yo. O que eles são. Epi tou são lan se ye a. Ou wè, o que, kisa, o que, kisa, o que, kisa. Ou ka make l nan yon kaye. Pa egzanp, ok, m pa twò bon nan fransè, men m konprann, ok, kreyòl mwen nòmal, tankou m konnen oke, m mete o, m ekri oke nan kaye an e m mete egal, m mete yon ti egal, kisa? Epi tou elis lan, mwen di, tankou, yon moun ou pa bezwen twò gwo nivo pou fè sa m pral moutre an la. Pa egzanp, m pa bezwen twò gwo nivo pou m annik fè konsa, pou m fè oke egal kisa, pou m fè elis egal yo, yo, lè m ap pale, lè m ap pale de gason, oubyen gason ak fi ansanm, paske n konnen maskilen ranpòte sou, ranpòte sou feminen. Epi tou, lè m di, ok, elis são. Lè m di são, sèlman m p ap jwenn aksan pou kounye a. São lan, se, ok, elis, yo ye. Ou wè, m pa bezwen twò gwo bagay pou m fè sa. M ka di, ok, elis são, ok, m jwenn. Ou wè, ok, elis são. Ok, eles são. Ki se kisa, kisa yo ye? Ok, eles são, kounye a, yo se etidyan. Ou wè, si m ap di yo se etidyan, ni sa tou. Tankou m ap di yo, yo se etidyan. M pa bezwen yon twò gwo nivo pou m di yo se elèv, pa egzanp, m mete elèv pou pi fasil. Tankou yo, m konnen se, yo se elis, se a, se li menm ki pral e são lan, eles são, eles são, epi tou elèv lan, m konnen se estudantes. Ou wè? Sètadi ke la w ap rive konprann ke pati sa se, o que eles são, kisa yo ye? Yo se etidyan an, eles são estudantes. Kiyès k ap reponn sa? O que ela é? O que ela é? Ela é secretária. Aham, ela é secretária. M kwè konsa yo di l an espanyòl tou. Secretária. Secretária. Ela é secretária. Ok? O que eles são? Eles são estudantes. O que ela é? Kisa li ye? Kisa li ye? Men ela, se pou yon fi. Kisa li ye? O que ela é? O que ela é? Ela é secretária. Sa se devoir de maison. Lè m di devoir de maison an, se devwa an klas pito. Sa vle di ke pandan m ap fè l lan, n ap ekri. Konbyen moun ki gen kaye? Moutre m kaye. Pou, paske fò n ap fè l a kaye nou kounye a. Si nou pa ka moutre m kaye, pa gen pwoblèm, men pwochèn fwa, se pou nou pran yon fèy omwen. Tankou pandan m ap fè l lan, kisa k vin pase? Ou wè menm lè w ap aprann yon bagay, menm si w konnen l deja, ekri l ankò. Yon fason pou w ka ap antrene. Ou wè, o que ela é? Ou ekri ti fraz sa, o que ela é? Epi tou remete repons lan, ela é secretária. Sa vle di li se sekretè. Se, kiyès k ap reponn? Qual é a sua profissão? Kiyès k ap reponn? Qual é a sua profissão? Eu sou o jornalista. Aham, eu sou jornalista. Wè, jornalista. Sa vle di mwen se jounalis. Eu sou jornalista. Qual é a sua profissão? Profissão, eu sou jornalista. Wè, eu sou jornalista. E konsa, e konsa, e pou fè l. Eu sou jornalista. Qual é a sua profissão? Eu sou jornalista. Jiska prezan sa fasil, wè ki pwofesyon, wè, qual é a sua profissão? Qual é que ela é a profissão? Ou wè, qual é a sua profissão? Jornalista, eu sou jornalista. Ann ale D, kè sa pou mwen D? Vocês são jornalistas? Vocês são jornalistas? Não, vocês são médicos. De novo, vocês são jornalistas? Não, vocês são médicos. Ok, vocês são jornalistas? Li reponn, Evelyn reponn, não, vocês são médicos. Èske l byen di? Si se yon fi, se médicos toujou? Médicas. Vwala, se sa m t ap atann. Non, li ka kite l, paske jornalistas, e konsa w di l ni pou fini pou gason. Ok. Sa vle di ou ka kite l médicos lan. Men, kijan w ap, li reponn, vocês não, vocês são médicos. Èske l byen reponn? Vocês são jornalistas? Vocês são jornalistas? Não, eu sou médicos. Non, médicos se pliryèl, medsen, sa e plizyè moun. Si w di eu, e pa sèl ou menm. Se você, m poze kesyon an, m di, vocês são jornalistas? Vocês são os médicos? Vocês são os médicos? Ou pa bezwen mete os lan devan l. E moun m ap tann ki pou ban m repons sa. Li poko bon. Vocês são jornalistas? Vocês são. Kiyès k ap reponn? Pèsòn moun pa ka reponn? Chat pran lang nou. Chat pran lang nou. Pwofesè, pwofesè, e si m retire l o pliryèl, médico a? Non, e tankou si m te di, vous êtes des journalistes, kijan n t ap reponn? Nou plizyè chita, kijan n t ap reponn an fransè? Vous êtes des journalistes? M t ap di, non, je ne suis pas journaliste. Non, nou plizyè k ap chita. Ah, ok, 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 ok. M ap di non. Ok, ok. Yes, se nòs la m te bezwen. Paske si yo di vocês, si yo di vous, ki se nou tout ansanm, n ap di non, nós somos médicos. Médicos. Oh, yeah, médicos. Sa vle di paske sa se, paske se, la se nós pou nou mete, paske yo poze nou vocês são, y a pas de deux. Ou konprann, se la ki bay ti nuans la pou nou rive konprann. Vocês são jornalistas? Não. Somos. Ou ka di l san w pa met pwonon pèsonèl lan, men ou ka di nós somos médicos. Ok, muito bem. Ann ale. Os senhores são franceses? Os senhores são franceses? Kijan n ap reponn? Kiyès k ap reponn? Os senhores são franceses? Ah, vamos, pessoal. Kòman n ap ban m repons sa? Não. Não, eles são italianos. Eles são italianos. M poko satisfè avèk eles. Ok. E não, os senhores, e somos italianos. Poukisa w mete senhores ladan l? Paske se plizyè moun. Ok. Ban m esplike nou. Lè w parèt ou wè plizyè moun aje chita, w ap trete yo avèk respè. Kounye a w di, Os senhores são franceses? Kounye a, mesye ki w ap trete avèk respè yo, l ap di, non, nous sommes des Italiens. Ok. Sètadi ke li, Ou trete yo avèk respè, men yo menm y ap reponn, y ap di, não, nós somos italianos. Ok. Paske, pa bliye ke ou senyò, si te yon grenn moun ou t ap trete a respè, kijan w t ap di l? Mete fraz sa pou mwen, kesyon sa an sengilye, kijan nou t ap di l pou yon grenn moun? O senhor é francês. Anhan, o senhor é francês? Anhan. Kijan l t ap reponn grenn moun nan? Non. Ah, moun nan k ap reponn li menm? Wi, kijan l ap reponn? Si w poze moun nan kesyon, di, o senhor é francês? Kijan l ap reponn? Oh, kòman bagay sa fèt la? Não, eu sou italiano. Não, eu sou italiano. Muito bem. Kiyès ki pa konprann? Mwen ki pa janm pale. Ok. O que você é? Kiyès k ap reponn? O que você é? Pwofesè. Nan qual é a sua profissão, èske m pa ka di tou, meu profissão é jornalista? Ok. Èske l ka di meu profissão é jornalista? Kisa ou ye? Èske l ka di sa, meu profissão é jornalista? Jornalista. Wi. Hein? Wi. Ok. Piske la li jounalis, li ap pale de profissão, pa bliye ke profissão se yon mo feminen, se yon, li feminen. Si l di meu, e tankou l di mon profession. Se sa k fè la yo di sua. M ka di minha. Minha, isso. A minha profissão é jornalista. Jornalista. Tá bom, professor. Muito bem. O que você é? O que você é? Kiyès k ap reponn F? O que você é? Eu sou alemão. Aham, muito bem. Eu sou alemão. O que ela é? O que ela é? Ela é suíça. Suíça. Muito bem. O que elas são? Elas são professoras. Elas são professoras. Elas são professoras. Muito bem. Pessoal, ou wè ti sa, e pou nou fè l nan kaye nou. Men ni. Ou wè? Men ni. Ou fè sa nan kaye w. Jis ou ka kòmanse wè kòman ke w ap fè. Pa egzanp, gade sa. Ou wè, vèb sa se yon vèb ki trè enpòtan. É o verbo trabalhar. Se le vèb travailler, pessoal. Travailler. Ok? Pa egzanp, si w di eu trabalho, eu trabalho, siyifi, je travaille. Ok? Eu trabalho. Sa ke m bezwen pou nou fè, se pou nou wè tèminezon an. Pati sa, vèb lan gen de pati, pa vre, pessoal? On vèb gen de pati. Ki de pati l genyen? Moun fransè yo. Tèminezon radikal. Byen, trè byen. Pa egzanp, radikal lan, li menm ki se tra, li fini pa, li rive nan H lan. H. Wè l kòmanse nan tra, li rive nan H. Epi tou tèminezon an se AR. N ap wè nan tout lè kat ki la, tout rive nan H. Men sa k chanje, se apre H lan. Se tèminezon an k chanje. Sètadi ke kisa nou pral fè? Tout vèb regilye yo ki fini pa AR, avèk sèlman grenn vèb sa, ou vin konn nenpòt 200 vèb ki fini pa AR. Ok? Pwofesè. Èske se tout vèb regilye ki tèmine pa AR? Non, gen lòt vèb ki tèmine pa ER ki regilye. Sa vle di ke m ap ba w nan moman an. Non, èske pa gen vèb ki tèmine pa AR ki pa regilye? Byen si. Gen vèb ki fini pa AR ki pa regilye. Ou pral wè kèlke vèb ki fini pa AR ki pa regilye. Men, sa k vin pase se ke vèb regilye yo ki fini pa AR, pa enkyete nou, sa ki pa regilye yo, yo pa anpil. Yo ka on 15, eksetera. Konsa. Oke? Yo pa anpil. Sa ke pou nou konsantre nou nan moman sa, se sou sa k regilye yo. Ti sa k pa regilye yo, yo kèlke vèb yo ye. Lè w mete AR, ER, eksetera, yo ka on 15. Sa vle di sa ou ka aprann li byen fasil. Oke? Epi tou, men, vèb ki regilye yo menm, yo nenpòt 2 a 300, 400. Sètadi ke sa k vin, sa pou aprann, se ke si ke ou konn trabalhar, ebyen, tout vèb ki fini pa AR, ki se regilye, w ap ka konjige l o prezan. Si l pa regilye, w ap konnen l tou paske m ap vin a lis vèb ki pa regilye an AR pou ou, p ap enkyete w. Men depi w on vèb AR nan moman sa, konjige l menm jan a trabalhar. Alo? Ok. M ka poze yon kesyon, silvouplè? Ya, ou mèt poze. Bon. Èske R la pwononse kòm R lan tout mo? E R sa? R sa, w ap jwenn pòtigè yo, yo brezilyen yo ba l yon son ki di. R devan, R traba, tra. Trabalhar. Sètadi ke w ap, li ale ant L avèk R. Li ale ant lè de. Sa pral depann de rejyon moun nan. Se menm jan, pòtigè an li menm, li menm jan ansanm avèk kreyòl lan. Pwononsyasyon an, w ap jwenn moun Okap lan pwononse yon jan. W ap jwenn moun lòt kote a pwononse yon jan. Men, lesansyèl sè ke, si w di trabalhar, y ap konnen l. Si w di trabalhar, y ap tande l. Ou konprann? Li ant lè de. Ok, kounye a, gen yon pwoblèm la. Lè E a gen aksan sou li, nou pwononse l kòm E. Lè l pa gen aksan sou li, nou pwononse l kòm I. Sa k fè sa? E, lè E an gen aksan sou li, nou pwononse l kòm? E. E, ok. Sètadi, sa k vin pase, sè ke, pa egzanp, ann pran egzanp mo sa. Tankou lè m di Eli, ou wè E-L-E an? Wi. M di Eli. Lè li nan fen mo, li ale kòm I, vrèman. Poukisa la m pa di ili, mwen di Eli. Ou konprann? Sètadi ke li plis ale konsa, sitou lè ke l nan fen mo a. Ah, ok. Dakò, mèsi. Etsetera. Men pa enkyete w, w ap wè avèk le tan, li parèt konfi vre, James. Dakò. Li parèt konfi. Men avèk, ki kote w ap viv, James? Mèsi. Ki kote w ap viv? James. Èske? Nan ki peyi w ap viv? Babad. Ah bon. La li menm ou. E poukisa w pa aprann pòtigè? Paske mwen renmen l, epi tou mwen renmen tande lè pòtigè ap pale. Ah, ok. Muito bem, James. Muito bem. Ok, pessoal, wè, eu trabalho, você, ele, ela trabalha, nós trabalhamos, vocês trabalham, eles, elas trabalham. Ok, pessoal, trabalham. Èske nou wè jan ke vèb lan ye, Meni? Wè, o, a, amos, ang. Sa ke m ap fè, m ap ba nou lis vèb, epi tou pou nou eseye konjige, pou nou wè si n ap ka konjige l byen. Pwofesè, m gen yon kesyon, wi, silteplè. Sim, qual a pergunta? Èske m ka di trabalha? Trabalhar? Si. Lan, lè ke l fini pa AR? Wi. Bon, e se ke, wè trabalha, wè la l fini san R. M di trabalha. Sa, si l san R tou, si w tande brezilyen an di l, petèt li di l vit, ou pa tande L, R ki dèyè l lan, paske li si l di trabalhar, li ba R lan yon son, paske yo gon jan ke yo pwononse tou yo menm, wè, trabalhar. Sa vle di gon jan ke yo pwononse, ou gen dwa pa menm fin tande R lan nèt, men li di l kanmenm, paske vèb lan, si l, si ke w ap di l a lenfinitif, fòk ou mete R lan kanmenm. Ok, ok. Lè sa l ap pwononse kòm L. Ok. L lan, pwoblèm ki vin pase an, se ke Brezilyen yo, R la li menm, lè l nan fen yon, R lan nan fen yon mo, yo pa vle lage l kòm L. Tankou la pou m di, pa egzanp, m pral di l pou wè. M pral di l avèk son L. Pa egzanp, trabalhal. Ou pa wè l p ap di trabalhar, la, lial. Y ap di w trabalhar. Tankou l bon, li bon, tankou l vle di l, li pa vle di l. Trabalhar. Sa vle di ke ou p ap janm tande l di l trabalhal. Pa egzanp, ban m eseye, m te gen pwononsyasyon m nan ankò. Bon, ok, ban m mete l la pou tande, pou wè kòman l ap di. Bon, m pa konn kòman Google Traducteur pral pwononse, men ann ale pou nou wè. Èske w wè? Tankou, li vle ale vè èl, men li, wè, trabalho. Work. Sa vle di ke li vle ale vè èl, men pa fin lage l nèt paske li pa konsa. Tankou di trabalhar. Lè di w gon ti bwòdè ladan l kanmenm. Ok. Ou aksepte? Wi, m dakò, pwòf. Ok. Eu trabalho, você trabalha. E, ok, m pral ba nou yon vèb pou kiyès k ap konjige vèb falar pou mwen. Falar. Au présent de l'indicatif? Enhen, F-A-L-A-R. Ok. Se eu falo. Você fala. Ele, ela, a gente fala. Nós falamos. Vocês, eles, elas falam. Muito bem, muito bem. Kiyès k ap konjige vèb escutar pou mwen? Escutar, ki se ekoute, ki se tande. Eu escuto. Você, ele, ela escuta. Nós escutamos. Vocês, eles, elas escutam. Muito bem. Kounye a yon lòt moun. Konjige vèb ajudar pou mwen, ki se ede. Ajudar. Li ekri konsa. Li ekri konsa. Ajudar. Ki se ede. Kijan n ap konjige l pou mwen? Eu ajudo. Eu ajudo. Você, ele, ela ajuda. Nós ajudamos. Vocês, eles, elas ajudam. Muito bem. Muito bem. Kiyès k ap konjige vèb lavar pou mwen, ki se lave, lavar? Eu lavo. Você lava. Ele, ela, a gente lava. Nós lavamos. Vocês, eles, elas lavam. Muito bem. Kiyès k ap konjige vèb perguntar, ki se kesyone? Oh, mikwo fèmen wi, pwòf. Men, pwòf. Mikwo fèmen. Mikwo pwofesè a fèmen. Pwòf. Oh, pwòf la de. Eu pergunto. Você, ela, ele pergunta. Nós perguntamos. Vocês, eles, elas perguntam. Eskize. Pwòf la lage pye l, m pa wè l non la. Ok, pessoal. Kiyès k ap konjige vèb perguntar, ki se kesyone? Pwòf, fò di mwen e vèb perguntar la, li vle di mande. Ah wi, li vle di demande tou. Ok. Avèk kesyone. Sa vle di ou ka di de, ou ka di kòmsi li vle di kesyonman, an menm tan tou li vle di demande. Ahan, li vle di demande avèk kesyone tou.